Joseph fè yon koudeta. Mwen menm, senatè de la Repiblik, m ap di tout Ayisyen genyen yon koudeta e m ap di lemond antye genyen yon koudeta ann Ayiti, nou pa ka aksepte bagay sa. Alò, lè yon koudeta, kòman l fèt? Kòman l fèt? Eksplike nou koudeta. Sa k te bay ke se Claude Joseph, ke se Joseph Jouthe, yon ti lejitimite, se paske moun ki mete yo a, ki te mete l lan, menm si manda l te fini, li te yon eli. Li te pase devan pèp la. Tout moun rekonèt sa. Jodi a, kiyès ki di Claude Joseph li se prezidan peyi a? Misye rete kareman, li mete prezidan Claude Joseph. Kiyès ki ba l tit? Kote l jwenn li? Pandan asasina prezidan Jovenel la, poko gen okenn otorite nan pli wo nivo a ki kontakte ti rès Sena a? Se Sena a, se ti rès Sena a ki otorite a. Donk se ti rès Sena a pou ki kontakte moun. Pa gen okenn lòt otorite ankò nan peyi a. Alò, aprè asasina a, èske nou te reyini deja? Èske sa ta vle di, pou jounen jodi a la, kesyon jere peyi a, li tonbe nan men tyè Sena? Se tyè Sena a pou ki travay avèk pati politik nan 2 dènye eleksyon yo la ki te patisipe nan eleksyon, ki gen moun ki te eli, se pou ki travay avèk legliz, tout gwo otorite, gwo enstitisyon yo, pati politik yo, m te di w sa deja, lè òganizasyon sosyete sivil yo, pou ke ansanm yo konstitye yon gouvènman, mwen rele li, li ta kapab yon gouvènman de konsansis istorik. Se sa pou li ye. Li pa kapab, nou pa ka nan koudeta la. Pa gen okenn pèsonalite ki kapab rete la epi di ke men mwen se mwen prezidan. Kiyès ki ba l dwa sa a? Mèsi anpil. Alò, nou.